Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de ki lè ke w ap pral gade ti videyo sa. Avan nou kòmanse plis, m ap mande w yon sèvis. W ap moute sou YouTube, w ap pral make Salomon Papa Konsèy la. Lè l fin moute, w ap klike sou s'abonner pou mete l sou abòne. Lè w fin mete l sou abòne, pa bliye mete l sou tout. Kenpòt ti konsèy ke n pote pou l kapab vin jwenn ou otomatik. Brèf, bi videyo sa a se konsèy pou yon madanm oubyen yon mari, yon jèn fi oubyen yon jèn gason ki pral fiyanse. Ok. Si telefòn ou sou espanyòl, w ap fè menm jan. W ap klike sou suscribirse. Lè w fin klike sou suscribirse, l ap moute suscrito. Lè w fin klike sou suscrito, w ap mete sou todas. Lè sa w ap jwenn tout ti konsèy ki kapab ede w nan lavi sa. Ya, vamos. Ou menm ki pral fiyanse, ou menm ki pral marye, ou santi w gen yon pwoblèm, ou santi ti videyo sa ap bon pou ou anpil. Mwen konseye w li ti videyo a jiska lafen, ke ou kapab jwenn yon konsèy nan pwoblèm k ap travèse w la. Brèf, ou menm k ap kriye, k ap bay tèt ou anpil pwoblèm pou moun ke w ap fonksyone ansanm avè l la, ke w ap kriye. W ap kriye tout lasent jounen, yon dlo pa kab seche nan zye w. W ap di ke moun ke w ansanm avè l la, se pa moun pa w la. Mwen pa ta renmen ke ou fè tèt ou mal. Paske w ap plenyen tout lasent jounen, di moun sa se pa moun pa w la, e moun nan pa vle mache sou prensip ou, oubyen moun nan pa renmen w vre. Paske nou tout, nou toujou renmen itilize mo renmen an. M ap fè w konn sa jounen an jodi an, okenn moun pa renmen w. Okenn moun pa renmen w. Ok. Moun ou wè k ap fonksyone ansanm avè w la, se paske ou nan pozisyon pou l fonksyone avè w. Ok. Moun k ap fonksyone ansanm avè w la, se paske l nan pozisyon pou l kapab fonksyone avè w. Imedyatman ou pa nan pozisyon an, ke l p ap ka fonksyone avè w. Aprann konn sa. Manman w, papa w pa renmen w, kit l ap ba w manje, l ap okipe w, l ap peye lekòl pou w, l ap fè tout sa ki nesesè pou ou, se pa renmen l renmen w. Se paske l gen yon dwa, se dwa l, se devwa l pou l pran responsablite fanmi l. Se sa k fè ke kenpòt sa ki rive, li dwa fè l, si l posib. Se pa met nan tèt ou se paske l renmen w. Se paske se dwa l. Ok? Ou menm k ap kriye pou fiyanse w la, ke w pa ka konprann li. Ou gen yon chwa pou fè. Swa ou kite kriye a oubyen ou travay pou fè fiyanse w la bezwen w. Se pa paske ou bèl ki fè l renmen w, men se paske w nan yon pozisyon ki fè l vle fonksyone avè w. Se pa paske l renmen w. Imedyatman w chanje pozisyon ke w ye a, dja, touswit l ap voye w L ap voye w anndan tala tchoutcha. L ap voye w anba, men li p ap kapab tolere w. Ok? Li p ap tolere w. Men imedyatman ou mache sou prensip lan, w ap sezi wè kote w ye. Se jak ou vire anlè, se jak ou vire anba, se jak Jak wè k ap fonksyone avè w la, ou met li, ou nan pozisyon pou l kapab ba w tout love ke w ta sipoze, tout afeksyon ke w ta sipoze jwenn. Ou menm madanm marye, ou menm ki pral marye. Nèg ki nan men w nan, nèg ou pral gen nan men w nan. W ap sezi wè l ka pran yon fanm, li gen dwa pran yon lòt fanm sou ki pa nan menm nan, li pa, m p ap di li pa nan, li pa konmarad ou, jan yo di l la. Ki pa sanble w. De pli souvan nou itilize mo lèd, men nou pa ka, nou pa itilize, nou pa fè konparezon antre lèd avèk bèl la vre. Lè yon moun lèd, se pa paske se po l sal yo ka bay la, men se pral depan de kalite moun. Wi gen moun lèd. Moun ki lèd la, se pa paske po l lèd oubyen l ka gen yon domaj kèlkonk. Non! Men se paske li pa devlope kalite l. Imedyatman li devlope kalite l, w ap wè moun sa a cute man. Ou konprann? Li p ap gen konparab. Moun ou wè ki tankou l ka gen yon domaj sou po l kèlkonk, li ka gen yon domaj sou po l. W ap wè moun sa, le pli souvan moun sa jere may li, li devlope kalite l lakay li, epi pou l kapab viv. Paske l gentan konnen ke li gen yon domaj, ou menm ki wè ou bèl, ke ou resan, jan yo konn di l la, ou pa oblije a nenpòt ta ke m fè yon tèl bagay ke m gen moun ki pou fè l pou mwen. Ke ou pa devlope kalite w, w ap sezi wè lòt la li pase kite w. Wi l kapab. Sa k andan w lan pi fò ke sa k deyò a. Men eseye devlope l, w ap sezi wè kòman ke ou pral fonksyone. Pa kriye pou paske moun nan pa renmen w, men kriye paske w pa nan pozisyon pou moun nan renmen w oubyen pou moun nan fonksyone avè w. Ok, m p ap rete plis nan ti videyo sa. Mwen swete nou tout ki pral marye, mete w nan yon dimansyon pou moun ki pral anfas ou an fonksyone avè w, pou l pa nan wè ke imedyatman moun k ap fonksyone ansanm avè w la, li wè yon lòt, se paske l jwenn yon plas vid. Aprann konn sa. Se paske l jwenn yon plas vid, li anvi bouche espas la. Se espas la menm li vle bouche ki fè ke li fè yon tchèk. Li fè tchèk, l ap tcheke, l ap tcheke pou l wè si l kapab jwenn yon espas, pou l ka jwenn yon moun pou l mete nan espas vid la. Sa koz, se ou menm, ou menm menm ki koz. Men imedyatman ou bouche tout espas la, l ap difisil. L ap difisil. Ok, l ap difisil anpil, anpil. Mwen renmen nou. Mwen vle fonksyone avè nou. Non pa m, si w bliye, w ap rele m Papa Konsèy la. Salomon, Papa Konsèy la. N ap toujou la pou ou nan kenpòt ti enfòmasyon ki gen pou fèt, ki pou fèt, ki pou di, m ap toujou la pou nou. Ok? A chak lè. Pa bliye, Salomon papa konsèy la, pa li kapab lage kenpòt videyo ki gen rapò avèk konsèy sou paj la. Mwen renmen w, mwen vle fonksyone ansanm avè w. Ou menm tou ban m sipò w silvouplè pou n kapab avanse. Mèsi pou ou menm ki fè l deja. Mèsi pou ou menm ki pral fè l. Ok. Mwen ap toujou la pou ou. Ou menm ki anvi anvi pale avè m prive kèlkonk, ou ta gen yon pwoblèm, ou ta bezwen yon konsèy prive, ou kapab kite mesaj anba kòmantè, ou ka kite mesaj pou mwen anba videyo kèlkonk, oubyen ou rele m sou nimewo sa, 9 57 61 17 99. Mèsi. Orevwa. Bye bye.